Nou pa gen anyen pou n fè bò lari an. De jèn gason san kò nou. Nou ka chèche travay pou nou fè. M pa ka twò serye non, ou anpil. Se vre? Pale konsa cheri. M pa sou sa. Wè, si pou m ta kanpe pale avèk nou, kòm m wè se de ti epav ke nou ye, de Ah, cheri, si m pa gen pou m ba ou, de a rien à faire ke nou ye, n ap ban m. Antouka, m tèlman gon bil la, pou m kanpe bò kote nou reponn nou, m double. Manti, gen fanm pou avè l kounya fò w ka ba l manti. Se jan m wè, jan nou wè m ke m di nou an. Pou m ta kanpe pale ansanm avèk nou de sa la, n ap ban m 50 000 dola ameriken, m al peye bil kay mwen. M vrèman dezole pou nou. Oh, sa se yon dyaman. Kisa m di? Nou gen kòb sa sou nou? Sa se yon dyaman, cheri. M pa ta ale. Dyaman? Ah, m pa ret sou nou. De bon a rien ke nou. Men m pa ka sou. Bon a rien, bon a rien nou ye. Ou mèt yon bagay, men mwen renmen w, mwen renmen w, sa ka rive. Ah, nèg yo koze! Sa misye gen la?